E maten an, si nou ta vle etire e yon tit, e menm kote e n ap li an, e n ap di w Bondye vle restore w ankò. Amèn legliz. Kisa nou di? Kisa nou di? Kisa nou di? Bondye vle restore l ankò. Pèp Izrayèl se te pèp Bondye, pèp Bondye vivan. Jese se yonn nan ras Izrayèl la. Men nonm sa, li te rive chèf. Se sa k fè, frè m ak sè m yo, anvan m kontinye avèk nou, e moun k ap chèche pou yo chèf yo, bat, e kèlkeswa kote nou va ye, e kèlkeswa chèf nou va ye, fè l byen devan Letènèl. Bondye beni w, legliz. Kèlkeswa pozisyon e privilèj e nou ta jwenn, se a nou nan yon legliz, se a se nan yon enstitisyon pou nou antre anpil kòb, men fè l byen devan je Bondye. Paske nou pa menm moun avèk moun deyò yo, nou se yon lòt moun. Ni nan pwomès nou, ni nan aktivite nou, fò nou gen sa k rele konpasyon. Konpasyon. E tout moun konnen Jase e te yon pèseptè kontribisyon. E pou nou kapab ale pi lwen ansanm avèk ou, nou konnen moun ki moun andeyò yo. E chèf sa yo, yo mete anpil lòt ti chèf ansanm avèk yo. Andeyò, ou konn rive nan mache a, si w pote yon chay bannann, yo gade kantite bagay ou gen atè a, yo ekri yon papye epi yo lage l sou li. Pandan mache a ap bagay yo kòmanse vann epi yo pase bò kote w, e si yo te mete pou bay 10 goud, yo pase touche 10 goud la. Bondye beni w legliz. E se travay sa a Jase li menm li te reskonsab pou l te fè. E se li menm ki te gran chèf. E tout kòb sa yo te vin jwenn li. Men Jase pa t fè l dwat. Si w gen pou te peye 10 kòb li fè w peye 20 kòb. Fè w peye 30 kòb. Li fè w peye 40 kòb. Bondye beni nou wi. Gen moun isi a ki pa konn sa k rele kòb la. Bon, m ap ede nou pou nou ka konnen sa k rele kòb. Hein? Se sa l ye. Lontan ou te ka rive nan mache, yo mete yon ti papye pou peye 25 kòb. Sa depan chay ou genyen an. 25 kòb la, m kwè Lovely ou te gentan konn 25 kòb? Bon. Ok. Alò, genlè gen moun ki p ap konprann mwen la. Pito m pale de goud pito. Pito m pale de goud paske gen moun ki p ap konprann mwen. Ebyen, nan tan sa a, yo te pale de kòb oubyen pyès. E nèg yo te konn touche plis ke sa. Jase se te youn nan vòlè yo, se te youn nan kriminèl yo, se te youn nan ansasen yo. Men maten an, mwen vle di w yon bagay, mwen jwenn yon bagay ki atire m anpil nan istwa Jase a. Nonm sa a se te yon nonm ki te yon vòlè, ki t ap pran sa k pa pou li. Men lè Kris antre nan lavi l, li fè l pale e li fè l depale. Lapè Bondye avè w, kretyen. Bondye beni w. Gras Bondye kouvri w. Lè Bondye li menm li antre nan lavi yon moun, menm lè w pa t vle pale, ou vin pale. Enben, se menm jan an. Pandan Jase pran nouvèl e gen yon nonm ki rele Jezi ki gen pou l pase nan vil la, men nonm sa a konn restore moun. Lapè Bondye avè w wi kretyen. Gen kèk fwa ou gen yon pwoblèm, w ap fè lajan se vre, W ap fè anpil kòb, w ap byen manje, se vre, men w gen yon maladi, lapè Bondye avè w, lajan w pa ka trete l, e tout pouvwa w genyen pa ka trete l. Yon sèl moun ki ka trete l, li rele Jezi. Men sa nonm nan di wi, li di konsa, Mwen pral eseye nonm sa a ki gen pou l pase a, paske nèg sa a gen pou l travèse vil la kanmenm. Mwen pral eseye. Men, ki sa nonm sa a ta pral eseye fè? Jache, li pral wè èske Senyè a konnen vrèman e sekrè ki nan kè lèzòm toutbon. Paske Jache te bezwen remèd. Jache te malad. Malgre l t ap fè anpil kòb, men l te malad vrèman. Li te bezwen yon moun ki pou te wè l. Li di, Jodi a, byen petèt, pandan m ap kouri devan e pandan m moute pli wo, e nonm sa a ki konn geri maladi, ki konn sekrè kache yo, nonm sa a va fè yon bagay pou mwen. Lapè Bondye avè w. Gen kèk fwa, gen bagay w ap fè, ou pran yon chay pou met sou tèt ou. Chay la lou sou tèt ou. Gen lè ou ta bezwen mete l atè, ou pa ka mete l atè. Avèk fòs ou, ou pa ka mete l atè. Menm lè w te gen fòs anpil. Men moun ki ka mete w, ede w mete chay sa a atè, li rele Je. Pandan nonm sa a ap pase, Jasmin bezwen rankontre, wè nèg la. Li pa bezwen rankontre avè l non, men li ta renmen pou l wè nonm sa a ki konn fè mirak la. Li ta renmen wè nonm sa a y ap pale l de li a. Li ta renmen wè nonm sa a ki konn restore moun. Li pral wè l. Li di, Si mwen antre nan foul la, nonm sa a pap wè m. Li te entelijan anpil tou. Li di, Menm lè m gen pouvwa, menm lè m gen lajan, men m pa ka peye pou m gen plis wotè. Sa fè mwen sa wi. E pou nonm sa a wè m, mwen gen yon bagay m pral fè. Pandan foul la ap vini, ban m kouri devan. Epi l kouri devan. Li monte yon pyebwa. Li di, Byen petèt, pandan m sou pyebwa a, nonm nan va wè m. Men ou wè tout mannèv Jase ap fè, Jezi wè l. Lapè Bondye avè w, kretyen. Lapè Bondye avè w, kretyen. Jezi deja wè gen yon nonm nan vil la, e nonm sa a bezwen yon chanjman, nonm sa a bezwen yon pase men, e nonm sa a bezwen yon transfòmasyon. Jezi te wè l. Tout mouvman l ap fè, li bezwen pase atè, atè pa bon pou li, li bezwen pase anlè, anlè pa bon pou li. Se Bondye ki te kreye Jache, li konn wotè l, li konn gwosè l. Lapè Bondye avè w, kretyen. Kèlkeswa mannèv nou vle di w maten an, kèlkeswa mannèv w ap fè, kèlkeswa fason w vle fè, jan w vle ranje bagay yo, Jezi wè w, Jezi konn sa k nan kè w, Jezi konn kisa w vle fè, li konn kisa w deside, e l konn kisa ou panse pou w fè. Lapè Bondye avè w. Jezi gentan konnen tout mouvman e nonm sa ap fè pou l kapab wè l dirèkteman. Se yon bagay ki grav. Se yon bagay n ap mande kouman sa fè fèt. E si Jezi pa t konnen Jase te la e l te vle rankontre avèk li, li nan mitan foul sa a, m pa bezwen wè moun ap pouse l paske tout moun bezwen touche nonm sa a. Moun ap touche l, li rive anba pye bwa a dirèkteman. Lapè Bondye avè w wi legliz. Lapè Bondye avè w legliz. Bondye pa bezwen konn sitiyasyon w. Li pa bezwen konn ki jan de moun ou ye. Li pa bezwen konn si w se yon vòlè. Li pa bezwen konn si w se yon kriminèl. Men yon sèl bagay li vle di w, e maten an, e kounyela menm, pozisyon w ye a, nan jan w ye a, ou pa byen ditou. Li vle fè ladesant nan kè w. Lapè Bondye avè w. Ou legliz depi 20 tan. Ou legliz depi 10 an. Ou legliz depi 15 an. Ou legliz depi 3 zan. Men maten an nou vle di w, menm jan Bondye, Letènèl te fè l pou Jase, li vle fè l avè w maten an. Li vle fè l nan lavi w. Jezi rive dirèkteman anba pye sikomò a, Li leve zye l, li gade anlè a. Li di, Jase, desann. Jodi a menm. An nou di l ansanm non. Jase, desann. Jodi a menm. Maten an di l nan lavi w. Lapè Bondye avè w wi. Lapè Bondye avè w. Di l nan lavi w Fritz. Desann. Jodi a, mwen vle fè ladesant lakay. Hein? Kris vle fè ladesant lakay ou, nan lavi w, nan kè w, nan lespri w. Kris vle rete e Kris vle abite. Jodi a menm. Se pa demen si Dye vle, jodi a menm, Kris vle fè ladesant lakay ou. M pa bezwen konn pase w. Lapè Bondye avè w wi legliz. M pa bezwen konn pase w. Kris li menm, li pa t mande Jase pase l, paske l deja konnen. Kris p ap mande w pase w maten an, paske l deja konn pase w klè, e l konnen kisa w ap viv nan moman sa a. Li konnen kòman w ap viv. Men yon sèl bagay li vle di w e maten an, li vle fè ladesant lakay ou. Konbyen moun ki disponib e pou Kris fè ladesant lakay ou maten an? E te yon bèl rankont. Epi men sa k pi bèl la. Men sa k pi bèl la. Se sa k t avèk Jezi yo, wi. E kretyen k avèk Jezi, k ap mache ansanm avèk li, disip ki bò kote l, wi, yo sezi. E maten an nou vin di w, gen bagay frè Rodelin ka fè m pa ka fè l. E gen bagay mwen ka fè frè Rodelin pa ka fè l. Gen bagay frè Rodney ka fè m pa ka fè l. E gen bagay frè Wilbert ka fè m pa ka fè l. Gen bagay mwen ka fè frè Wilbert pa ka fè l paske Kris pa t pran nou menm kote. Lapè Bondye avè w wi. Lapè Bondye avè w. Gen yon chante k di, Lavi ki pa t anyen, Kris te fè m gras. Se nan pwomès ou yo mwen jwenn pou m di, lòt bò, lòt bò, nan fon lanmè, Kris te sove, li soufle. Lavi nan mwen ki pa t anyen. Lavi m pa t anyen. Se sèlman Kris fè m gras. Mwen leve m jwenn manman m ap sèvi dyab, papa m ap sèvi dyab, tout fanmi m ap sèvi dyab. Mwen pa t anyen. Kris fè m gras. Kounye la ki frekan pou m fè nan levanjil? Lapè Bondye avè w. M gon jèn gason ki te zanmi m anpil. Nou te byen, nou leve timoun ansanm. Li vin ougan. Nonm sa a konn ap montre nou kòman pou nou danse dyab. Li vin ougan. Kounye a l kòmanse ap antrene tout jèn ti gason nan zòn nan. Hein, kòman pou yo danse. E kòman pou yo bay lanmen rejiman. E nou leve ansanm la. E misye gentan ap avanse. E nan dyab la. E m kwè misye mouri, li gen anpil kòb se vre, e l fè anpil gwo bagay se vre, men lavi l pa t rive pi lwen. Lapè Bondye avè w wi. Lapè Bondye avè w. E mwen menm, men m la toujou, m kapab kriye Ebenezè. E si Bondye li menm, li pa t achte m, li pa t bay yon gwo kòb pou l te peye pri a pou mwen, m te ka menm kote ansanm avèk nonm sa. E nonm sa, kòm yon jèn gason ki te leve ansanm avèk nou, l ap danse dyab, e nou menm nan moman an, nou te wè se te yon bèl bagay. Men Bondye li menm, li wè plas sa a, se pa t pou mwen. Men si Bondye kapab leve m, li mete m sou chè, m kanpe devan moun, m ka pale, a Bondye avè w wi, mwen pa bèbè, gwo maladi m fè, Bondye restore m, e mwen rive raz a lanmò, Bondye fè m gras. Ki enteresant mwen ka fè nan levanjil? Lapè Bondye avè w. E m ap di w yon bagay, tout moun ki la, ou wè, ki genyen yon fanmi l ki nan mond la toujou, e k ap sèvi dyab toujou, li ta dwe rete avèk men l anlè toutan, paske chak jou y ap lonmen non w. E yo menm, ou menm ou wè se yon mal, e yo menm yo wè se yon byen. Si yo lonmen non w pou dyab yo wè w se yon byen. E a maten an nou kapab di, o non de Jezi, pandan papa ap lonmen non w, pandan manman ap lonmen non w, pandan matant ap lonmen non w, kèlkeswa kote non w ap lonmen, se pou Bondye fè yon kout eklè eklate, e kote sa pou dife pran, o non de Jezi! Mwen pa esklav dyab la ankò. Mwen se pitit Bondye vivan. Sa k pi bèl, Jase te yon moun ki t ap pran kòb ki pa t pou li. E nan moman, moun pa t ka pale paske se te li menm ki te sèl chèf. Men lè Letènèl pale, letènite anba. E jou sa a, letènite anba anvayi. Lè Letènèl antre kay Jase, e Jase e leve men l. Li di, mwen menm, jodi a, m ap temwanye. E maten an, mwen vle pou temwanye. Lapè Bondye avè w, wi, legliz. Mwen vle pou temwanye, pou di ki moun ou te ye, ki sa k fè m pa t konn vin legliz, e ki panse k te nan kè m, ki sa m te vle fè, e ki direksyon m te genyen, e kounyela menm, ki direksyon Kris ap ban m. Kris ap ban m. Jesi, menm kote l rankontre avèk Jase a, epi Jase vin pa vòlè ankò, l vin pa kriminèl ankò. Ou konn sa ki bèl la? Jezi pa t mande. Ou wè kounye la, gen yon seri de predikatè e k ap preche, lè y ap preche, depi yo jwenn moun nan, li pa t ko sèvi Bondye non. Yo vle se pou l te pi bon. Lapè Bondye avè w. Yo vle se pou l te gentan bon. Moun pa fè moun bon. Men lè Bondye antre nan lavi w, li transfòme w, li fè w bon. Paske Jezi di konsa nan pawòl li, menm jan l se youn ki sen, li vle ou menm k ap sèvi l pou. M ap ba w konsèy, m ap ede w, m ap di w nan fanmi nou sòti, si w ap sèvi Letènèl, sèvi. Apre sa dyab la ap man. Lapè Bondye avè w wi. Se dyab la moun k ap sèvi li a l ap manje l, e se ou menm ki kèk fwa rete w ap di ti kout beni swa Letènèl tou raz beni swa Letènèl, beni swa Letènèl. Dyab la pral fè pwen pou sou ou pa twò lontan. Christian Christophe te chante yon chante ki di, Ou menm k ap di beni swa Letènèl, èske w konvèti? Lapè Bondye avè w. Ou menm k ap di tonbe dyab, èske w konvèti? E maten an n ap di w sa, lè w melanje dyab la fè sa l vle ansanm avèk ou. Men fè eksperyans la, e moun ki fè eksperyans li kapab di w, lè w melanje, se manje dyab ou ye. Lapè Bondye avè w, wi. Lapè Bondye avè w. Nou vin di w maten an, lè w melanje w se manje, ou se manje dyab. Dyab fè sa l vle avè w. Yo mete w sou tab, yo koupe w, yo rache w, yo separe w. Men lè w ap sèvi Bondye, ou vivan pou letènite. Sa e moun ki fè eksperyans k ap di w. Kapab di w gwòsè Bondye ye nan lavi e kisa Bondye ka fè. Lapè Bondye avè w. Kisa Bondye ka fè? E ou menm k ap sèvi Bondye, lè w rete fidèl, e kisa Bondye pral fè nan lavi w? Bondye pa t mande Jase, Kisa w te fè? Konbyen kòb ou te konn pran? Jase pral pale li menm menm. E maten an, nou vle w pale ou menm menm nan kè w pou w kapab chanje lavi w. Lapè Bondye avè w kretyen. Nou renmen w anpil. Nou renmen w anpil. Nou renmen tout moun ki la anpil. Ou wè lè w obeyi avèk Bondye, lè w obeyi a pawòl Bondye, ou pral wè gwòsè Bondye nan lavi w. Ou pa bezwen fè mannèv. Ou pa bezwen fè okenn efò pou tèt ou. Ou wè tann dat w ap fè efò, ou rete jan w ye, w ap fè bak. Rete lakay Bondye, kite Bondye dirije w nan moman sa a. Jase leve kanpe, li vle pale. Lè Bondye antre nan lavi w, w ap vle pale. W ap di sa ki byen, menm lè w pa t vle. Menm lè w pa t vle, wi, w ap pale kanmenm. Paske moun ki antre nan lavi w lan, fò w pale. Jase di wi. M te konn vòlè. Li avili tèt li. Men! tout moun mwen te pran kòb yo anplis, mwen pral remèt li kat fwa. Èske repantans la pa fèt la menm? La menm, la, wi. Ay, gade, w ap wè, w ap wè, w ap wè yon chemen de repantans. La, nan mitan sa la, wi, w ap wè sa k rele yon liy de repantans. Paske Bondye pa mande l kisa w te fè, non. Men se li menm menm ki pale. Li di, wi, mwen te yon vòlè, men m te yon kriminèl. M te konn pran sa k pa pou mwen. Men jodi a menm, mwen repanti, m p ap fè l ankò. Amèn. Amèn kretyen. Amèn maten an kisa nou vle di w komès ou ap fè a fè l byen. Fè l dwat. Pwofesyon an Bondye ba ou a jere l byen. Se pa kòb ou pran anplis la k pral fè w rich. Okontrè. Okontrè. Se li menm k ap fè w fè bak tout sa w pran anplis yo. E tout sa n ap fè, fè l jis. Senyè a pa t mande Jase pou pase l. E maten an, nou pa bezwen konn pase w. Tout moun ki la a gen yon move pase. Amèn, kretyen! Amèn! E mwen m avèk frè Ode, nou pa konn pase. Frè Ode, nou pa konn pase? Tout moun gon pase. E sitou pou jèn jan yo, jèn jan lontan yo. Ya. E jèn jan alèkile, ki te jèn jan avan yo te legliz. E tout moun gen yon move pase. E yon move nòt. Men, Bondye rankontre avèk ou. Lè Bondye jwenn ou, li transfòme w, li pa mande w kont pou pase w yo. Men jodi a menm, kounye la a, Bondye ap mande w kont pandan w legliz la, kisa w t ap fè? E kisa w fè ki mal? E kisa w fè ki fè moun pa ka antre legliz? Jase li menm, li te leve, li te pale. E maten an, n ap di w sa, Bondye vle pou pale avèk bouch ou maten an. Bondye vle maten an pou repantans la fèt nan lavi w e nan nanm ou, nan lespri w, lakay ou, pou di, Mwen konn joure moun wi, mwen konn pale moun mal, mwen konnen sa pa t fin bon nèt, men devan lakwa Kris la, mwen vle menm sa Bondye te fè pou Jache a, pou l fè l pou mwen. W ap wè. Di l avèk lafwa, Bondye ap fè l pou ou. Ke gras Bondye nan amou l kapab beni w maten an, kapab transfòme w, kapab abite nan ou, non sèlman pou maten sa a, men se pou toutan. Ke Bondye beni w. E nou pral.